sa. Ou vini ou salye demwazèl la, ou pa salye. Pou m salye w. Pou m salye w. Ou pa merite salitasyon. Sa k pase? Kòman sa? W ap di m kòman sa ankò? W ap di m kòman sa ankò? Èske ou pa m ap pale a yon moun? What the fuck ke w ap pale a yon moun? Ou pa menm moun ki merite salitasyon, ou pa menm salye l? Ok, poukisa, ok, poukisa tout zen sa? Ok, ban m di w yon bagay. Yeah. M pa t janm panse sa pou ou. M pran telefòn mwen, mwen voye yon voice pou ou, m mande w 50 dola ameriken pou m achte yon cheve pou m met nan tèt mwen. Ou voye voice pou mwen? Ou li voice lan, ou pa fè m repons. Oh, ou kwè? Oh! Li voye voice la vre cheri, talè cheri. Ah! M pa t janm panse sa pou ou. Bebe, m ap fè w repons. Jèn gason vre! Ah, tann mwen bebe, m ap fè w repons men. Ah, anben ok bebe cheri, kounya m wè mesaj la. Enben m pa gen kòb la non, m pa gen kòb la non, m pa konnen si demen oubyen m pa konnen nan jou yo la m ap ekri w pou vin kote m, pou si m ba w 50 dola. Pou pa fè zen, m ap pale avè w, pou pa fè zen, ok? Ou konprann nan? Paske m pa t panse se avèk de jan de moun sa yo tout gen la. Bon, sa m di w. Nou wow, nou wow, menm lè n pa wè w nou wow. Yo.